Bonjou e bonswa. Sa pral depan de a kilè wap gade videyo a. Men sekrè anpil moun tap tann nan. Kòman pou wè pou pran videyo oubyen foto sou stati yon moun. Nap pran kout poz, nap tounen talè. Jan wè m te di w la, m pral montre w kòman pou pran videyo oubyen foto sou stati yon moun sou WhatsApp. Premyèman, ou prale nan mes fichiers oubyen stockage de données. Ou prale nan memwa telefòn nan. W ap chèche, w ap chèche, ou prale nan WhatsApp. Ou klike sou WhatsApp la. Ou klike sou medya. Lè ou rive la, si ou pa wè stati sa monte la, ou pral nan 3 ti pwen sa yo adwat la anlè pou fè yo monte, pou fè stati a monte. Men kòm mwen deja gen, m ap klike sou li. Men tout foto m gade sou stati moun yo. Men tout foto m gade sou stati moun yo ak videyo. Pa egzanp, si m vle pran videyo sa, m klike sou li. W ap wè anba, w ap wè deplase oubyen anlè, oubyen 3 ti pwen sa yo ou ka ale, sa va ka rive ki telefòn ki nan men w. 3 ti pwen sa w ap klike, w ap wè kopi, deplase, detaye, pataje, siprime. Men, kòm telefòn mwen ban mwen anba la, ou wè yo parèt la. M klike sou foto a, se de kopi m ap kopi, m ap kopye, se deplase, m deplase. Se de detay, detay la m ap chèche, m ap gade. Se te pataje, se te siprime. Kòm se kopye m bezwen gen foto sa sou telefòn mwen, videyo a, m kopye. Epi m ale sou sa m ap kopye la, se te sou memwa telefòn nan, oubyen se te sou kat memwa. Se sou memwa telefòn nan m vle, m klike sou memwa telefòn nan. Epi m kole, kopye isi. Wè, men videyo a. Men videyo m sot pran sou stati a. Men se sou stati yon moun li te ye sou WhatsApp la, m fin gade l, epi m vin pran l la. M vle gen l sou telefòn mwen, m pran l, m mete l la sou telefòn mwen. Lè w fin kopye videyo a la, ou fin gade l, ou wè l la, w ap al nan galri a pou gade si se te manti m ba ou, l ap monte nan galri a. Si se pa manti m ba ou, li p ap monte. Si se pa t manti m ba ou, l ap monte. Ale nan galri, men videyo a. Men videyo m sot pran sou stati a. Se sa ou te bezwen konnen an. Trè fasil, pran san w, pran tan w pou gade videyo a, petèt pou ka fè l byen. Pa bliye abòne si w potko abòne. Like, pataje l pou nou silvouplè. Se sèl mwayen ou ka ede nou.